Mezanmi, aktyèlman, nou nan yon kote yo rele Kakòk. Depi nou pale de Kakòk, anpil moun Lazil, yo ka konnen ki bò Kakòk la. Donk aktyèlman nou nan lakou kay yon mesye yo rele Frantz. Donk nan lakou sa a, donk se bagay ekstraòdinè, men kòman lakou a devni. Donk nou ka remake men kòman lakou a devni. Donk men kay mesye Frantz, men kote yo ye, men kote bagay la pran moun yo. Donk pa dèyè kay la, pa gen moun ki ka menm pase pou y al gade. Ou ka gade kote twalèt la te ye lòt bò a, kote ou wè gen yon ti twal wouj lan. Donk sa se kay la sa. Mezanmi hee, tèt chaje. Se bagay ekstraòdinè. Men kòman bagay la ye nan lakou kay Frantz, anba Kakòk. Sa vle di kay yo, yo plonje. Donk tè yo, yo fann. Mezanmi tande ak wè se de. Donk la a se wout la ki te la. Kote moun konn pase pou y al nan dlo, fè tout bagay. Pye mango sa a, li te anlè, donk li tou desann avèk tè a, donk li fè yon sèl avè l. Donk se bagay nou pa ka konprann. Sa se sa yo rele efondreman an. Kay yo efondre, donk pye bwa yo efondre, tout bagay efondre. Mezanmi, Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Lan lakou kay yon moun. Ouh! Mezanmi, tèt chaje. Mezanmi, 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 mezanmi. Bon, yon nèg ap di m kay byen fèt. Donk, kòman ou pral pale de kay byen fèt la? Hein? Nan lakou kay yon moun, wi. Donk, sa se Lazil. Donk, nan dezyèm seksyon Chanje. Donk, men baryè kay moun nan. Sa se lakou kay moun nan. Donk, ou wè, sa se lakou kay moun nan. Donk dèyè kay la nou pa ka menm pase ditou, ok, nou pa ka pase dèyè kay la, donk se devan an nou rete, dèyè kay la pi mal, donk si n ta rive dèyè a, donk pou ta wè kòman sa ye, m te ka, èske m ta ka pase, èske m ka ale? W ap vire konsa. Tèt chaje, tèt chaje. Vire dèyè konsa. M te ka al gade la wi. Ebyen ou ka antre, te asou ke bay sa chita. Ou ka ale wi. Mezanmi tèt chaje sa se tèt chaje donk sa se nan lakou kay Frantz nan lakou kay Frantz nou ye sa se lakou yon moun. Pòt sa pral kraze, mi yo pral tonbe, pòt yo pral kraze, pap gen poto ankò. Sèl bagay mwen konnen, mwen genyen nan syèl la, mwen bèl palè Krista. Pòt sa pral detwi, mi yo pral tonbe, pòt yo pral kraze, pap gen poto ankò. Sèl bagay mwen konnen, mwen genyen nan syèl la, yon bèl palè Krista.